NBS Nasyon Bon Samariten, nou avèk fanmi an la, e jan nou di w la, ou gade nou avèk fanmi an la, e se kisa w ta renmen di moun yo? Mèsi anpil pou sa nou fè pou mwen, paske se mwen sèl ki te wè nan ki soufrans m te ye. Mèsi anpil wi, paske Bondye ava di yon mo. E èske ou kapab di nou se kisa ou pral fè kounye a? M ap pral lwe kay pou m fè komès pou m wè si m a okipe timoun yo. Sa w ta renmen di moun yo cheri? M ap di moun yo mèsi, m salye yo nan non Jezi, m di yo mèsi, m ap mande Bondye li ba yo plis kouraj pou yo jwenn travay paske si se pa ou menm ansanm avè yo, jounen jodi a m pa t ap ka kanpe la kote pou nan bout chanm kay kote m te ye a, se sèl nou menm Bondye te voye, kòm nou pa fanmi an tankou nou ka nou pa se menm tè a ti men nou fanmi kote a Bondye yo nan syèl la, m remèsye nou anpil, m renmen nou anpil. Alò, se konsa jan nou di w la NBS, e moun yo vrèman kontan, e nou ede moun yo, ou konprann. W ap di moun yo mèsi. Mèsi anpil. W ap di yo mèsi. Mèsi. W ap di mèsi jènjan. Hein? Ale. E NBS respè pou nou. Mèsi anpil pou sipò nou bay fanmi sa ki prale an mezi pou anfème kay, fè komès e demwazèl li ka ap ale lekòl.